efò. Yeah. Yo ap rele m, yo ap di men tan moun ki nan machin nan. E yo ap di m se de dyaspora ki chofè. Ok? Depi se pa li ki chofè, bò dwat la pou li, dwat friz nan bò dwat la klè. 500 moun nan. Dyaspora pi enpòtan ke se li pou li la. Nou li menm nou nan èpò. Fò gen èpò, pò fèmen. Non. Pale, pale. Ou fè djòl anpil. Ah, ou fè djòl anpil, yo. Pèmisyon. Pèmisyon. Oh, kote lekòl sa ye? Pa lekòl ou vin la. Padon, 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 frè. Ah. Ou la? M la. Dekwaze bro chèf kanpe be. Men chèf. Ki pwojè nou pou jodi a la mesye? Pa fè anyen non bòs. Shit man. Sa w kontan devan konsa man? Bon jwè, kot nou prale la? M vle pou bèl bèl plezi wi. Pa gen pwoblèm, n ap lage nou. M ap voye dèyè 10 bèl fanm pou mwen. Pa gen pwoblèm, m pa konn si se nan baz anba a. Kote a monchè, nan baz an nou menm. Ay gen youn nan limenna m pap tcheke ankò manzè frekan e sou moun. Bòs Jay ki voye w wi menn. Ok. E pa avèw m gen pwoblèm nan se ak limenna a, limenna twò frekan avè. Pa gen pwoblèm epi kite l. Chwazi 10. Bon 10 bon bagay. 10 bon bagay. Epi aswè a la menm plezi gaye. Wi. Enben ok. Ap chèf mwen. Yo, fò pa la prè gòl la. Non, se pa pran voye nou tou Non, fò poze ma wi men. Ou alèz avèw menm. Li ta bezwen fè pi byen wi men, si w te pale ak misye. Kore w vle? Ay nou pa la pou n redi sa w vle. Kore w vle pou alèz? Non. M nan bay kò monchè, m nan bay kò. Pwochèn fwa ou pa lonje w lamen. Ou lonje men w sou bòs la, m ap tire yon bal epi m tache nanm ou. Anndan bouch li tou fini men. Nou pap fè, nou pap tèlman fè krim sa. Gen de bagay ou pa gen, gen de bagay ou pa gen. Misye prese, misye son nèg ki prese. Pa dwe prese konsa non, poze w. Mesye mwen fè lari. Mwen fè lari pou ka rantre, prepare espas la. Mwen lòt bagay nèt. Ok. E sa pou tann. Gade. Wi. Pran 10 bèl fanm gwo mouda tande. Jere tout bagay, bon m gen pou m ap fè yon ti deplase, m pale avè lòt patnè a, epi pale avèk nèg li fenk vini avè l la tou, paske nèg la gon bagay li pa swiv règ yo jan pou l swiv yo a. M ap di zòrèy misye, ou konn se mwen k mennen misye pou m ka pale avèk lòt sitwayen an. Pa gen pwoblèm. Nou pa vle nèg fè dezòd. Pa gen pwoblèm. Banm gentan al jere w non, m pral rele nèg la. Pa gen pwoblèm. Ok. Ok. 10 bon bagay. Yeah. Pou yo grate kap nan tèt nan tèt mwen. Pa gen pwoblèm. Yeah. 500 000 dola. Ok. Manman, ou konnen m renmen w anpil. Manman, èske nou moun menm jan ak tout moun? Eskize m. Bonswa. Bonswa madam. Silvouplè, ou pa yon ti bagay ou fè nou kado? Non, mwen pa gen. Mèt sa ye, madam? Depi maten n ap mache nou pa pran anyen. Non, mwen pa gen. Si m te gen, m t ap ban nou. Poukisa e lè nou nan lari a m wè gen pi bèl vi, manman? Paske m wè gwo kay, m wè timoun ki pral lekòl, m wè bèl moun. Men èske nou pa fè pati moun sa yo? Nou pa nan sosyete a? Manman, poukisa pi bon zanmi m se dlo nan je m? Sa l ap fè nan nou? Se nou menm sa ki ap gate, k ap gate, k ap gate peyi a. Ba nou. Manman! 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 Yo, bro! Sa k gen, men? Poze, man. Fò mwen chita konsa. Yo, pakèt bagay ap moute nan tèt mwen la, men. Yo, m santi, wè, nan pozisyon m rive la, m santi se misye sèlman pou m jwenn la, pou m alèz, pou m elimine l. Yo, m santi m pa ka viv nan bagay sa ankò, men. Chak jou m ap wè misye, men, kounye a la, m gon bagay nan kè m, m ap kenbe l. Nèg la gason li ye, m gason tou. Li ka toujou gen yon ti fizik ki siperyè ke mwen. Men sa li ka fè a, m ka fè l tou, monchè. Misye kote li konnen gachèt la ye a la, mwen m konnen gachèt la tou. M pa ka viv nan kache sa ankò, men. Yo, ou wè mwen menm, sèl sa m ka di w, anyen pa janm fè nan tèt cho. E m pa gen kenn misyon tèt cho m pral fè mwen menm. Ou vle ede m oubyen ou pa vle ede m? Tande, se pa ede m pa vle ede w non. Men, m pa anvi fè anyen nan tèt cho, ni m pa ladan, m pa ladan menm, ni fè anyen nan tèt cho. Ou vle ede m oubyen ou pa vle ede m? M pa kwè w ka rive la pou w ta di w ap trayi m. E se bagay m p ap janm met nan tèt mwen ke w ap trayi m. Menm nan dòmi m p ap janm trayi w. Men fò w pran tan w, pran swen w pou analize perimèt la byen, pou gen kontwòl bòs la, pou konn antre l, pou konn sòti l, pou konn kilè l poze, kilè l off, tout bagay nèt. Paske w pa ka inikman moute konsa menn, fò w konn sòlda anpil menn, menm jan w ap veye l la tou menn, li gen pakèt moun k ap veye l tou. Pa tout tan m ap bay la, se tan l ap viv pi alèz toujou, l ap pi, epi misye gen jan l ap pase lòd yo menn, yo, sa fistre m menn, gen bagay m santi m pa ka pran yo ankò menn. M pa ka pran yo ankò. Oblije, pa bliye w deja anba. Ou pa ka pase moute konsa voup konsa non frè. Fò w poze ma w, met tempo pou byen jere bagay yo. W ap soti de A trè byen epi pou rive nan Z menm. Ok? Paske si w fè fo pa, si w fè, tande byen, si w fè fo pa papa, pa bliye mwen m nil ou menm ou nil wi. Nou tout egal a zewo papa. Ok? Kisa n ap fè? Bòs la gen pou l sòti. Ou gentan konn bagay sa? Pou mwen k jere yon perimèt, m gen kontwòl nan tout bagay nèt. Pale avè m. Ok. A n ap fè. Ok. M mete tout gran may mwen, tout estrateji m te ka itilize bro, m fè tout nèt. Ok. M vini avèk enfòmasyon an pou m ba ou, pa fè tèt cho. Demen si Dye ve, bòs la ap soti de midi edmi, li pral labank. Ok? Nan lè ke li pral labank lan, li genyen pou l sot, pou l retounen soti labank lan nan 4 è. Sa di ke nan 4 è a, nou dwe pozisyone nou nan kote an retou l pou n kwaze ansanm avè l. Depi w fin di m sa yo, depi w fin di m sa yo, ou pa bezwen di m anyen ankò.